Hi tout abòne mwen yo, salitasyon a ou menm k ap gade videyo sa ki poko abòne men ki pral fè sa kounya. Pandan m ap pale a la guys, gade anba videyo a kote ki make abòne a, klike sou li. Epi aktive ti klòch la pou YouTube kapab notifye w chak tan mwen lage yon nouvo videyo. Videyo jodi a guys se Verite ou aksyon. Tit videyo a se Verite ou aksyon. Men kòman videyo a ap dewoule. M ap gen 2 moun ki akonpanye m jodi a. Youn se Madam Naël, ke nou tout konnen deja, Madam Naël. Bonjou tout moun. Epi lòt la se Fatcha, yon nouvo envite ke nou pral konnen jodi a. Fatcha bad man, chata boy gangsta father in any place. Yeah. Bon, la ma de bèl moun la. Nou pral met yon ti plezi tou piti. Pou nou enjoy nou. Nou la, nou ba la. E konfinman tout moun ret lakay nou. Lave men nou. Sispann mete bouch nou atè. Fatcha. Ok, ok, e sa, e sa, e sa. Ok. M ap mande Fatcha avèk Madam Naël, kisa yo chwazi? Yo pa gen dwa chwazi verite 2 fwa, yo pa gen dwa chwazi aksyon 2 fwa. Si yo te chwazi verite deja, pwochèn fwa y ap chwazi aksyon. Kiyès k ap kòmanse? Fatcha, w ap kòmanse? Non, m p ap kòmanse. Mèt bay, bay. Non, Madam Naël, w ap kòmanse? Non. M ap mèt kòmanse. Mwen menm? Wi. Ok. Fatcha. Wi lo. Verite ou aksyon? Verite. Èske w pran mennaj zanmi w deja? Mennaj zanmi m? Èske m fè sa? Non, m pa kwè non, m pa fè sa non. Madam Naël. Verite. Menm kesyon pou nou tou lè 2. Ah. Wi. Ok. Non. Non. Ok. Fatcha poko pran mennaj zanmi w. M pa fè sa deja. M poko fè sa. Sa poko rive m non. Paske tout mennaj zanmi m toujou patnè m. Madame Naël, à ton tour. Ok, Mili, verite ou aksyon? Aksyon. E, w ap pase pye w sou Fatcha, epi w ap twerke 3 fwa. Wè, sa e drapo l mete monte. Kijan m pase pye m sou li a? E si yon moun pa fè aksyon, kisa l ap fè? W ap ban m 1500 goud. Oh, ou pral peye tout kòb sa pou fè yon bèl ti bagay konsa? Ale, alezi. Kijan pou m pase pye m sou li a? Menm ban m moutre w, fon ti kanpe m moutre w. Sa ou pa bezwen al peye tout kòb sa la. Konsa m vle l. Yeah. Epi alezi, alezi. Wouyy! M pa konn twerk, m pa konn twerk. Jis pou fan yo resezye yo, donk m pa mande vre. Y a du bagay ici. Ah! Men yo pa tou kraze m an menm tan tou non. Paske a chak fwa w chita sou mwen, on pwa lou. Ah, e sa, ah, ah. Fò, fò, fò mwen bay y ap monte desann wi. Wi. Mezanmi, pa m pral gad videyo a wi, Fatcha. Ok, ok, m ap fè l. Bagay yo melanje byen, kòmsa. Ok. Fatcha. Wi, madam. Verite ou aksyon? Verite. Èske w leve men w sou fi ki gen plis ke 18 an deja? Jan bay kou. Vyolans, yon bagay konsa. Vyolans sou fi? Sa, m fè sa deja, men envolontè. Kòmsi. Ou pa gen jistifikasyon. Oh, non, men, ban m di w. Pa gen jistifikasyon, ou fè sa deja, ou bat fi. Ou bat fi, Fatcha. Non, e pa konsa pou mete ba yo. Non, se verite ou aksyon. Ou ba yo, non, ou bat fi. Ba yo pou jan pou klase yo. Mwen note. Donk, ou pa mete jistifikasyon. Mili, verite ou aksyon? Verite. Ok. Kidonk, ou poko janm satisfè tèt ou poko? Wi, m achte sa m bezwen. Si m anvi manje, manje, m achte l. Yeah, of course, guys! Si m anvi bwè yon ji, m fè l, m satisfè tèt mwen. M fè tèt mwen plezi. E konsa w chwazi reponn kesyon m nan? Ok, ok. Ban m refòmile kesyon an. Li pale de satisfaksyon, pa vre, guys? l san filtè. Ah, sa, ou pa vin, m ap mete w deyò sou TikTok channel mwen. M sot pran kou, wi, m sot pran kou. Mezanmi m tonbe. Bon, ok. Madam Naël. Wi. Verite ou aksyon? Verite. Bon, janm kwaze yon nèg nan lari, ou gentan ap imajine w sou yon kabann avè l? Tout tan. Ok. Ok. Mili. Oh! Yon kesyon pou ou, Mili. Oh! Kesyon sa fò m poze w li. Ou poze m, ou poze madam Naël. Kounya e mwen menm wi. Kounya e Mili. Non, kesyon an gade ap monte pa. Pa fè sa. Pa gen koken nan jwèt la. Pa poze m kesyon mwen menm. Pa gen koken, Facha. Règ jwèt la, règ jwèt la. Pa poze m kesyon. Verite ou aksyon mwen menm? Oh! E ou menm? Ah, Mili poze kesyon an tande. Devan devan nèt. Mili, ale, ale, Mili. Mwen menm. E Facha. Wi, wi. Verite ou aksyon? Verite. Non, aksyon. Ou te chwazi verite deja. Non, m te pase kondisyon. Ah. Di konsa, yon moun pa ka chwazi verite de fwa, li pa ka chwazi aksyon de fwa. Ok. Aksyon. Ok, aksyon. W ap pote m konsa pou 15 segond. Tankou yon bebe. Èske w sonje lè yo te vin te esklav yo ap pote pwa san tèt la? Sa son pwa san li ye wi. Fò n ta gon lòt kamera. M ap pran yon bò ponyèt, yon bò pye. Gade, konsa w ap pote m konsa. Konsa. Aksyon li ye. Se aksyon li ye. Malgre m sot leve m pa fyèv wi. Si m t al lopital yo t ap tou kenbe m pou kowona. Kijan w ap pote m la? E pa konsa! E pa konsa konsa pou pote m. Konsa. Pase la Nay. Bon mwen menm ka tou kraze kamera sa pa bon. Wouyy e pa konsa Facha. An men janm kapab la. Konsa pou pranm. Pase men anba de janm mwen. Konsa. Bay si mennaj mwen wè lap di m pa janm pote m. M pa bezwen konn afè mennaj ou. Ou te vin sou chanèl la, sa m ba w fè li pou fè. Map manje popcorn pou m gad malè. Kòman kanpe non. Non, pa. Non, kanpe ou wè, ou wè ou pa devan kamera. Ou pa di m kijan pou m, mwen te di m pote w konsa. Ou pa devan kamera. Mesye alo. Verite ou aksyon sa danjere anpil. Ale. Madam Naël, aksyon. Deviye gad adwat agoch. Kounya la, men aksyon pa m nan. W ap kanpe, w ap met de men w sou kanape a, w ap pandje, epi w ap twerk pou fan yo. Li pa vre mes amours? Nou pa vle ekran telefòn nou an kraze, ok, nou pa vle kòmsi videyo a fucked up telefòn nou, m pa ka fè yon bagay konsa. Oh oh! Nou tout dakò, wi, yo dakò ke w ap twerk. Nou pa dakò nou fè yon bagay konsa. W ap konnen. Ranje kò w Facha. Ey, timoun nèg e timoun. E jis kounya m poko fin bon non. Mwen menm, mwen, m ap swe toujou la. Timoun! La prochaine fois, p ap gen aksyon tande, verite sèlman n ap fè tande. Verite, oh, p ap gen aksyon. Aksyon yo di. Timoun Lekis pa konn fè. Madam, Aksyon vrèman. Madam Naël ou tande, w ap met de men w sou sa. Avanse devan kamera pou kamera. Sa pa chay. W ap met de men w sou sa, w ap pandje. Ti wè manmi. Met de, ranje kò w, Facha. Ti wè manmi, souke tèt. Ba yo di, ba yo di. Vire, non, w ap fè l, w ap fè l, w ap fè l, wi, vire, w ap met de men w la. Ba yo di, ba yo di. W ap met de men w la. Manman, ou wè Mili ap peze kou pou fè sa k pa sa. Non, ou wè sa sot fè. M pa janm nan fè bagay konsa. Men li menm, ou wè kijan l ap peze. Ay, ou wè, ah! Manmi li pa janm fè bagay konsa. Toujou. Sa, sa. Ale, 10, 1, oh! Talè. M pa konprann sa w ap fè a non. Woy, sa w ap fè la? Pandje kò w, e pandje m tou pandje wi. Oh, sa ye la? Nou pa fè E mizik ki pa tande. Ou pa fè l! Ou pa fè l! Ou pa fè l! Pandje. Wi, ale. Sa l ap fè la, Facha? Li konnen menm pa ko ka Sa w ap fè la? Wi, wi. Bon, sa w ap fè la? Mwen pase sou ou menm. Ok, Mili Jeudi. Ou janm gen de nèg alafwa? W ap reponn wi. Bon. Kote w jwenn kesyon sa? Bon, pran poz. W ap reponn wi. Se piu piu. Biu biu. Non. Ok. Pa gen pwoblèm. Jiska prezan, m pa viv avè w. Ka ban m manti ou vle? Non, m pa bay manti non. Eh, si w lage videyo sa, m ap touye w. M gen papa m nan vi m, m gen frè m yo nan vi m. Like videyo a, m ap kapab. Verite ou aksyon vrèman? Verite. Ou janm manke ansent? Non. Ey, Facha, kote jan la kesyon? Pa konn sa k te pou. Mwen, m ap mete w deyò sou chanèl la. M ap mete w. M pa konnen se kesyon m vin poze mwen menm. E tout kesyon Ok, kounye a e tou pale, tout pale, tout. Wi. Madam Naël. Mili, verite ou aksyon? Mwen pè poze Mili kesyon. Mwen bwose ba yo, w ap met filtè ladan yo. Aranje w. Verite. Èske kisa, èske kisa? Ou frape pòt sou paran w deja? Frape pòt sou paran m? Wi. Ay kote w ap tire la? Ay kaptenn dèyè pòt. M pa fè bagay sa yo. Fè kòlè sou li jan frape pòt. Èske w te mande m si m te fè kòlè, frape ti pye m bay? M ap frape pòt blo. E lopital jeneral ou nan pral rekonèt mwen. Ok, men w fè kòlè. Ya, tout moun fè kòlè sou paran yo. Menm si se pa t sa kesyon an, m tou konnen. Ok, swivan. Facha! Bat mwen. Verite ou aksyon? Verite. Aksyon li ye, si w pran verite mwen deja. W ap kanpe, w ap danse pandan 10 segond. P ap gen mizik, se 10 segond, se tou. Ok. Facha pral danse pou 10 segond. Li konn danse wi timoun, li konn danse anpil. Pa okipe l. Kijan yo pral fè wè? Y ap wè la. Non, y ap wè anba l. E anba l k ap danse. Avanse. Ale, ale. Ah, ou panse e chofe m t ap chofe, danse m t ap danse la, e. Ale, danse, danse. Danse yon dans ki rele dans, tanpri. Gouye, gouye. Se gouye a ti jan difisil. Avanse, avanse, yo pa wè w. Sa sa ye la? Yo pa wè w. Sa kenbe devan l la, gade. Non, ou konnen, m ap aranje m. E aranje m ap aranje m. Ok. Ok, Michael Jackson, Michael Jackson. Woy! Yeah! Woy! M mouri tande! Sa fè 3 segond! 3 segond, ou ret 7 segond! Ou ret 7 segond! An tout tan m t ap chofe a, m pa t nan dans lan? Wi, 3 segond ou fè la, ou ret 7 segond! Mesye, pou dat m ap bay la. Facha! Verite ou aksyon? Verite. Verite. A m pa nan aksyon pou ou menm. Ou te chwazi verite mwen deja. Aksyon, aksyon lou. Ou te chwazi verite. Bon aksyon sot ban m la, m pa nan aksyon menm. Antoulèka, ann bliye aksyon pou mwen avè w. Aksyon, aksyon pa fin bon menm. Mezanmi. Ok, verite ou chwazi. M te gen lafyèv, m gentan tounen gen lafyèv la ankò. Pa sa m ta di w non. Kote kesyon sa sot mwen konsa? Kisa w va di m? Si m konn mastibe? Wi. M poze youn pou ou. M poze youn pou ou. M poze youn pou ou. Sa yo poze tèt ou kesyon. Ok. Bon, m pa. M pa wè, e aksyon m vle pou Facha, aksyon. Ok, ok, aksyon. W ap fè 10 djip atè a. M pa gen talan sa yo, m di w. M pa gen talan sa yo. Bese, bese do. 1, 2. Bese. Oh, Mia! Oh! Ah, mwen m fini. M pa kapab ankò. Ala wi. Ok, kiyès ki pral poze kounye a? Mete kamera, mete kamera. Nou pral poze on, chak moun ap poze on dènye. Ok. Madam Naël. Facha. Aksyon ou verite? Verite. Ou poko janm pral kay manman w epi ou pase kay mennaj ou avan? Non. Ou te prèske jwenn li wi. Ou te prèske jwenn li. Ou mal poze kesyon. Gad bouch la. Men non, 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 oh manman, ki mennaj poze? Ok. Oh, ou gentan fin avèm wi kounya Mimi. Oh. M poze kesyon deja? Sa yo k ap poze dènye po la? Wi, poze m dènye a non. Non, mèt ale. Mèt poze dènye pou pa m nan dènye pou li ye. Te kwè m te poze dènye pa m nan deja. Mwen poze dènye pa w la deja. Madam Naël ki poko poze dènye pa l la. Ok. Apre sa e ou menm. Aksyon verite Emily. Aksyon. Non, verite. Oh, oh, aksyon! Verite, verite. Talè m te chwazi aksyon. Ou wè jan pase jounen w pa bwose bouch ou? W ap bay verite a. Se pou jounen m pa bwose bouch mwen. M pase l deja. Lè m pral dòmi m bwose l. Jan m wè w pè dlo. M pwòp wi timoun, m pwòp wi. Men e pa manti m konn leve m pa bwose bouch mwen. Tou pa kiyès kounye a? Oh, nou pa fini? An m fini? Wi. Mwen menm m kontan enjoy avèk tout family yo. Bon, la, m panse video ap kanpe la, Fatcha, dènye mo. Nou kwaze nan lòt video ankò. Non pa m se Fatcha, bad man chat ap bay li ye. In any place. Madam Naël. E m swete tout moun ki ap gad videyo sa pa pataje l avèk moun ki twò granmoun tankou manman. Men m te kontan amize m ansanm avè nou jodi a epi tout sa m di a nou pa konn si se vre. Nou pa konn si se pa vre. M panse n ap mete fen nan videyo a la, mwen menm dènye mo pa m nan se ke papa pa gad videyo sa paske timoun yo fè m twerk. E nan fen videyo a w di sa wi. Non, m pa mete l nan kòmansman an. Papa, pa klike sou videyo sa silvouplè. Ni ou tou manman. Rele l konsa, sa t ap ensite l klike. Ok, n ap mete fen nan videyo a la. M te pase yon bon ti moman avè nou. M te vrèman kontan enjoy ansanm avè nou. Ansanm avèk Facha e Madam Naël. Trip avè nou, fwa avè nou, kè avè nou. M panse n ap wè ankò nan lòt videyo. Pataje videyo a guys. Like li, epi pataje l. Pataje l, pataje l, fè yon lòt moun. Fò n gen ti bagay pou n gade pou konfinman an. Gade ti bagay sa yo pou n enjoy nou. Pou n retire stress. Yes, ok. So, ou konprann? Epi bwè te. Wi, tout te. Bwè te. Wè m di ki te menm, bwè te. Moun yo pral bwè te fèy li la. E menm konklizyon m di tout te. Ok guys. Like videyo a, kite yon kòmantè, di kiyès ki te genyen e kiyès ki te pèdi. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Abòne avèk chanèl la, abòne pou n kapab grandi fanmiy lan. Pi, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye bye! Bye bye!